Salut cher ami, se 23èm nimewo Randevou avèk Patrick ki rantre lakay ou. Randevou avèk Patrick, kòm mwen toujou renmen di l, se yon emisyon ki gen 2 aks entèvansyon, devlopman pèsonèl e sante mantal. M ap envite w pou w kapab kontinye subscribe a chanèl la, paske se ansanm pou kominote a kapab rive grandi. Si w twouve sa li enteresan, ou kapab osi like li epi share li, pataje l avèk yon lòt zanmi ki li menm kapab refè l yon meyè sante mantal. Nan lavi, fòk ou toujou twouve yon eleman sou ki ou kapab baze pou ou kapab pase a laksyon, ki kapab stimile lakay ou detèminasyon pou w rive vè siksè. Paske le pli souvan, mwen menm ansanm avèk ou, nou toujou ap konplè nou nan sa ke n genyen e nou pa janm vize ale pi lwen. E se le ka anpil moun ki fè jounen jodi a, y ap konnen de fristrasyon, paske tou senpleman yo te aprann gade otou de yo e yo kwè ke yo konfòtab, piske yo konfòtab, donk yo pa janm panse ale pi lwen, e se sa k fè jounen jodi a, lè kou lavi ap chanje, ou vin jwenn ke moun sa a, li fè depresyon, oubyen gen tout kalite fristrasyon ki pran l. Paske yonn nan bagay ou dwe konnen, pa janm mande sa mond sa ap fè pou ou, men kisa ke ou kapab fè pou enpakte mond sa. Ban m rakonte w yon ti istwa. Te gen yon wa ki genyen 2 zwazo. E nan 2 zwazo ke li te genyen an, li pran yon dresè pou kapab drese zwazo yo. E dresè la, pandan 6 mwa kisa ke li te fè, se pèmèt ke ti zwazo sa yo, yo kapab rive vole e retounen nan lakou wayal la. E remak ke yo fè, se ke dresè la remake gen yonn nan zwazo yo ki li menm chak jou toujou swiv enstriksyon yo, li ale, li vole, l ale pasi e la, epi li retounen. Men gen yon lòt, li menm, ki pa janm vole. Li toujou rete sou branch ke li ye a. E aprè 6 mwa, wa a te deside pou kapab evalye pou wè kisa ki fèt avèk ti zwazo sa yo. E li fè menm konsta a, ke gen yonn nan zwazo yo ki pa janm rive vole. E kisa ki rive? Li di, bon, etandone ke ou pa ka jwenn yon altènativ pou di mwen kisa k fè ti zwazo a pa kapab vole, e li te vin panse avèk yon agrikiltè pou agrikiltè a kapab ede l. Li fè rele agrikiltè la, e lè agrikiltè la vini, li gade ti zwazo a, li wè reyaksyon premye ti zwazo a, sa ki vole nòmal la, e dezyèm nan, li gade reyaksyon l, li wè l rete entak. Epi li mande yo pou yo fè yon deplase. Pandan yo deplase, epi 30 minit, a pa 30 minit, 30 segond aprè, li envite yo pou yo retounen, pou yo kapab wè reyaksyon ti zwazo a. Epi wa lè l parèt, wa sezi, wa wè ti zwazo ap vole, l ap vole pa si, l ap vole pa la. Epi l di kisa k pase? E se konsa, agrikiltè a ta pral di li ke, wa, li senp metòd ke m anplwaye a. Etandone ke ti zwazo a, se sou yon branch ke l te ye, mwen kase branch lan. E depi m kase branch lan, e koulye a li vole, l ale kote l vle. Zanmi m, ki leson w kapab tire nan istwa sa? Se ke nan lavi, pa janm konplè sou branch ke w ye a. Ou gen yon branch ki anba pye w, ou bezwen kase l. Kase l pou w kapab vole, pou w ale pi lwen. Paske kote w ye a, li pa destinasyon final ou. Gen anpil bagay ke w kapab fè pou rive reyisi vi w. Reyisit ou l pa depann de pozisyon jewografik ou, jan m toujou renmen di l. Men se pase a laksyon, pa konplè w, pa rete nan vaz ke w ye a pou panse ke m alèz kote m ye a e ke m p ap fè efò pou m ale pi lwen. Paske lòm li an konstant evolisyon. Lemond li an konstant evolisyon. E n ap viv nan yon mond ki ekstrèmman agresif. Le monde est méchant. Tâche de ne pas être victime de sa méchanceté. E pou pa viktim, ou bezwen anplwaye des méthodes, pase a laksyon, pa konplè kote w ye a, paske kote w ye a, se pa li ki destinasyon final ou, e pa chita w ap plenyen. Gen anpil bagay ke w kapab fè pou w kapab rive chanje kou lavi w. Pa bliye non, bonè w li depann de ou. Si w pa ere, se pa fòt ou, men se responsablite w. A la pwochèn.